Bonjour à tous, bienvenue pour une nouvelle vidéo Fo Rakò. Jodi a mwen pral analize pou nou yon fim ki rele Troy. Avan mwen kòmanse, m ap atake dirèkteman Brad Pitt. Rentre chez toi, prince. Bois du vin, fais l'amour à ta femme. Demain, nous ferons la guerre. Je vais juste rester dehors parce que je suis célibataire mon pote. Menm si yon fanm ta di li renmen m, avan mwen reponn li, m ap analize si je t'aime sa pa gen erè ladan l, menm jan mwen pral fè pou ou nan moman. Regardez ici. Ce pauvre mec a tiré une première flèche et une deuxième flèche. Men si nou ap gade sou plan sa, nou ka remake yon sèl flèch nan kò Achille. Nan pati sa, nou ka remake Achille pral goumen avèk yon jeyan. Nan kòmansman an, jenou jeyan pa gen anyen ladan l. Men aprè li tonbe, nou ka remake de pansman nan jenou li pou li te ka pwoteje yo. Nan pati sa, nou ka remake yon konba rèd ki mare. Mesye sa ki avèk rad blan sa, li gen yon pwotèj ki pou pwoteje jenou li. Avant que ma dernière heure ne soit venue, je me pencherai sur ton corps en souriant. E nan pati sa, nou ka remake anpil san ap vole patou. Malerezman, tout san sa yo, yo ap soti depi atè. Sou plan sa, nou ka remake anpil sòlda sou bato a, men pwoblèm nan, se pa sòlda yo, men se bòt ki nan pye chèf la. Modèl bòt sa te kreye 1200 avan Jezi Kris. Nan sèn sa, sa pi funny. Mwen rete kwè tout kas sòlda yo fèt an fè. Men nou ka remake, kas sa, li fè mouvman pandan nèg la ap retire li nan tèt li. Mwen kwè kas sa pito fèt avèk kawotchou. Y a-t-il une fin ? Ça ne finit jamais. Wi, m ap fini kanmenm. Men avan mwen fini, mwen te remake yon dènye erè. Nan kòmansman fim nan, palè a sitiye anlè, nan site a. Men si nou ale nan fen fim nan, ekip vizyèl la bliye ajoute palè a. Se te tout sa mwen te genyen pou jodi a. Ou menm ki te gade tout videyo a, rete sèlman pou fè yon kòmantè pou di m èske ou te twouve erè sa yo menm jan avè m. E di m èske ou te satisfè de videyo a. Mwen swete nou te enjoy ti videyo sa ansanm. A bientôt pou yon lòt videyo.